Rive force étrangère, ça, est-ce que le pral résultat vraiment? Est-ce que l'on songe? Au premier temps, on a dit que l'on a venu, il y a eu de veiller, bâtiment public, et contrôler l'accès avec l'axe route. C'est par la suite que tu as changé d'avis pour dire OK, tu as venir, il va venir mettre de la police pour être capable mener la bataille contre le gang en un pays. Et même, à plus on eu dire que. Kenya, avec un ensemble de pays en Afrique qui dit que il y a des policiers là-dedans, il y a de l'expérience dans la question de mener bataille pour la question. En tout cas, jusque-là, moi-même, je dis si il y a de l'expérience ou pas. Je ne sais pas si ça, la question, mais je pense que Kenya a fait, pendant que Kenya est prêt pour dire que la vie est de nous, mais Kenya a fait face avec des problèmes de criminalité

qui gagne dans pays Kenya? est-ce que l'autorité sanitaire nous prend des dispositions pour capable état santé, tout officier qui a sorti de divers pays, qui prennent composer la mission pour qu'elle qu'on état statut santé. Puisque nous songeons, nous de mauvais souvenirs avec le mi, ministère de notre pays. ministère de ministère qui était collé à Banou. e ki jodja ka fe gosu fase nan akaye meni sa kite ou ekipman medam haisyen ave onsem de timoun san pa pa soubra yo meni sa vyo le ka e, e vyo le ti gason yo yo vyo le ti fin yo je di yon ba di ke oubliye kabrit peyizan eksektman e, ba di ke piske Haiti seman nasyon jouni ligye dwa pou kapab mande e sipan nasyon jouni si la fe fase ave ou situasyon me kounya tou La, nou mwade se vre, mi padan mwade an tou, ge ou ansam de kondisyon si a ba nou, nou pa dwe re se vwa ou tou. Sa se kler. E wapanske m nan rangou, maknon se bol ble mba ou, pou avoy manje a ate, pou mal ramase manje ak tout te ate, pou mwete l nan bol mwa pou manje l. Non, ki do k jodi an, ba ge problem, jom do jodi an, eske se fosa kwa vin ede la polise batay? Si se ka pose kestyon gen do ala, Et même si des gens qui ont tout, c'est bas moyen avec la police non, bas moyen avec ces embryons-là, mais que ni là Ensemble, il permettent que vous résoudent la question de sécurité. Même si, vous avez que Philippe dit, qu'un problème d'insécurité qui existait pendant 4 à 6 années, 90 jours, que donc 3 mois suffit pour résoudre le problème ça qu'il y là comme insécurité des investisseurs. Même si, comprenant ce Se apreansyon so, pam, ebe se se anpil moun tou ki se de e aborne, ki se de moun ki pap. Jem pap suiv nou, yo kopran e yo pose kisyon sou so sa tou desi venes. Blaise Peterson, sou kesyon sa, mwen menm e, jen apil lot moun wèl well kler, li se yon tentative de fe lago lago sangle avèk populasyon Haitien nan pou kontinue bajaret avèk banalizasyon la vi fizik moun yo an dedan de peyi da Haiti. Mm -hmm. Pou kontinue chase moun yo fè ou kite peyi ya, nan entere kolonyon, nan entere mese dam eperyalisyon. Dispozisyon ou apel pou fos etranje a vini nan peyi ya, an imagine depi kan ke de se efet, depi li preske pral gen enan, sil pa gen sa deja. E, si fos etranje a tap vini, li tap getan vini, se yotou ki te konen ki yo tap pote solisyon an, otorite yo tap dako vini, regardant la configuration qui est là sur le plan politique. Mm -hmm. On voit que Ariel Henry est très sceptique sur question ça. Il dit que c'est un président qui est élu par le suffrages universel qui doit remplacer en tête pays. Pour gagner l'autre président qui passe dans l'élection qui vient remplacer Ariel Henry pour gagner stabilité. a Vini force là automatiquement à gagner un brin d'espoir ensemble des actes qui sont non accessibles par rapport à l'activité gagnante, c'est à l'occuper il prend le un petit bout de chance pour l'élection organisée à riel pour qu'on l'a les parce que dans l'esprit il faut qu'il fait plus temps OK faut que tu applis ça si le reté les qui t'est pas passer comme ça Il qui t'est solution en joindre eh bien il va le permettre pouvoir là les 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 fragiliser exactement il le pouvoir. Et est Paul-Jérôme-Baptiste, il est déjà vous déjà. Et lui-même, et mon lio, a fait Il pour comprendre. Il est pour nous comprendre. question c'est pour faire temps passer. Quel était France LB, qui est au Kenya Quel était Frédéric qui est au Kenya Quel était paul Villa, qui fait partie de délégation qui est au Kenya Pour moi-même, c'est... pe di yem ke degyo al fe, al planifiye lan mok populasyon Haitien nan an ba egzasyon gangyo. Se, yon nan direkter jeneral ki pase nan tet la polis lan, ki pare pi nul, ki pare pi nul plez videson. Pwese ke, nan fe dane kon sa, se mm -hmm. de de zanons, de zopirasyon, ou biye de bilan, yeah, travay la polis fe. Mm -hmm. Adi a, Nous, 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 nous 18, pas vrai Oui, nous, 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 nous 18. Elle dit, nous, notre 13e quoi on est fini. Nous 18, pas de mm -hmm. rien qui dit. Pas de rien qui dit avec la population haïtienne. Moi, je continuer à mourir, nous continuons continuer à abandonner la caillou. Yeah. Et puis, je mets l'espoir sur so, so l'étranger. La police, tout le temps, a compté que c'est faibles. Parce que c'est eux-mêmes qui a plein ils n'ont pas gagné moyen. Ensemble, responsable, ils sont là pour faire constat. de polisye ki mouri tout simpleman. Me, sop ya soperasyon, rigèr, ki kap mette bandiyo or de ta di nyuyen. Ou bien pou moutè bandiyo, ki yo pa de doa pou yap touye polisye, pou yap touye de sivil ki pa gen anye pouwe, avek sa ki yap pose e, e kom aksyon an de dan sosyete sivil la. Malévezvan, ouè moun yo kontidye pranje, yap observé, yap prétende ton, ton blan vini, e mwen mèm deplasman ale yo Kenya, se pou fè tan pase blan sifilasyon pou garanti pou vwa negyo, e pou, pou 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 ou fe tenke ou gen pou ou fe a pou fin kaze peyi ya. Ouye bon, se just yon fwam demagoji m kalifiye, just yon fwam demagoji, pou montre kyon volonti yon baga ki ou vle fe, me se sa m di ke pep Haitien, yo se sit ou mak yoye, e se le wè ou kwe. E je dèy ambo se ke Ale, Franz LB, Paul-Héron Zvillard, e fwede euh, le kontu say yo, Pe plap, bon, kom, kom ale yo, se pa l'enfant ou l'ale yo depanse tou, se l'enfant mm -hmm. l'Etat, ou kopren, sa pa derejye nan riyen, e msi ate ke yo bayo pe diyem tou, tout sa yo kopren, men koun ya la, pwanda se tepada bayo pe diyem avet moun zay yo, ki prale, ki prale, ki, ki alfe demagouji koute de ale yan, men nou kwa ke jo diyan, ye ou ansam de moun ki pa ka, ki pa ka viv an nan pe yan. Ye ansam de moun zay yo, ke yo di ke moun sa yo pa isyen, yo se de refugye an de da prop pe yo, c'est des monde qui n'ont qu'à se défavoriser. C'est le monde qui faut faire aujourd'hui, qui en aujourd dedans, et on ensemble de l'école nationale, à l'ice, Parce qu'on groupe de jeunes garçons, que de monde dans la classe politique, de monde dans la classe économique, ils ont armé, ils ont des armes pour des intérêts personnels, et je dis, jeunes garçons ça, avec jeunes femmes ça, ils ont tourné des monstres, ils ont devenus des extraterrestres, ils ont mangé, ils sont devenus des dinosaures, ils ont devenu des scorpions, ils ont mangé, ils ont ça sont même mons qui semblait avec eux, qui est dans la même matrice dans même train avec eux. parce que l'autre courrier des mons dans des caillottes coureur des mons dans matissant mons dans Esolino mons dans des M24 mais qui est joyé c'est malais malais joyé c'est malheureux. malais c'est maman ou c'est papa ou c'est frère ou c'est sœur Je ta gade Boudba, ki se jensi garson mboseke, mse kanan, kanan fe, fe, fe ve ane li, tobe nan tre, li se matropem. Men, lo gade papa mm -hmm. pa Boudba, ou pov male malerez, e bie, mal, male re, lo gade e bel men Boudba, men, men zami, ki sa ta di? Aloske wek we Boudba, dzu, papal se ti lapli, men ti lapli papal lan, e ba okay. se ti lapli balzam, men ki aske ba ti lapli zam zayou? E, Eskou enchenman sa mverdeziye?

e de moun ki pase tou an dedan nan, de, nan, nan pou voan nan pe yon. Mm -hmm. Je di a foun kisyonis a yo. An tou ka moun menm, ak dese venes. Pou moun kap gade kapte de nou la bien. Je ken doujou di an. Nou pa di fos rentri, nou pa di fos mentri. Nou pa di fos apveni la bay rezultat ou pa. Paske nou menm tou, nou ta bi reme ke gen la pe an nan pe yon. Nou ta bi reme ke gen sekurite ke ta bi an nan pe yon. pour que les gens qui ont sorti, les gens qui ont pour le travail, soient Diaspora, qui quitte pays depuis bien des années, et qui, quelque part, lui-même, l'a dit qu'il est en Haïti, l'a dit tel que l'a été acheté en Haïti, je dis à Bandi Praspasayo, ou dit M. Denec, qui connaît que l'il n'a pas le pouvoir, mais ben qu'il y des gens qui n'ont pas le pouvoir derrière, qu'il y ait tel juge qu'ils en mille, qu'il y ait tel avocat qu'ils en mille, qu'il y ait tel notaire qu'ils en mille, qu'il voit les biens Diaspora, Diaspora a bien aimé rentrer. Voulà réclamer bien, ça pou Et je dis, un, que c'est moi besoin de la paix. Et depuis que la paix, j'ai travail, a eu de monde a de a de développement économique, et qui a diminuer le niveau souffrance, le niveau misère dans pays. Et je c'est là moi-même désir. Donc, questionner, rivé, mission ça. Nous questionnons tout. Si tout fais une mission, ça t'arrive en de pays. Est-ce que tu peux accomplir la mission, puisque la mission, ça un an pour le résultat Et sur neuf, neuf mois, tu peux évaluer la mission ça il y a assez de questions à poser. Moi, je suis ça va monde. Ici, on se met nouvelle. Blaise, il faut prendre une nouvelle. Moi, je désir ok intérêt, okay, obligation là, parce que là, nous m'avons fait une analyse vous avez monté sensation, non non, et si je ne suis pas d'accord avec que vous dit, je ne suis pas d'accord avec vous des membres de nous même nous l'avons capables capable aider comprendre et éclairer en tel nous et montrer nous que nous avons Haïti que nous avons appris comme des jeunes garçons comme des jeunes garçons dans notre pays, hein, qu quelque possible et tellement possible c'est nous même c'est moi-même qui vous mettez tête ensemble, qui vous travaille pour être capable de résoudre les et permettre l'arrivée dans le niveau que l'arrivée des Ivénès. Je vais prendre le dossier Bon, il normalement besoin de volonté tout simplement. Depuis qu'il volonté, il n'y a rien qui est impossible, qui peut pas arriver à faire dans le pays d'Haïti. D'ailleurs, dans la bataille de l'indépendance, nous n'avons pas de des d'armes. C'était avec les mêmes armes, l'armée arme qui était plus rebelle dans un moment, l'armée Napoléon, nous avons abattu, Nous avons remporté la victoire. Si Haitien deside kon lete tu ansan, yo mette de kote tout sa ke yon tak agen kot lot, yo mette entere peya avan, bles piteson, yap jwen solisyon arek mm. problem ke peya konen la. Euh, anon gade sou fontyer nan Wanamet, mm. euh, an pil Haitien nan kompotman yo, ki fe paret kon sinonim de la honte kon mm. lot fwa ki krashe sou solidarite, ki kache sou batay, an goup moun ap fe pou rejoen souveren te peyi. Mwen krasi barye kontiè darbon. Mm -hmm. Lòt sa kouy al rwè monte moral, e rwè fè komprense pa tout moun ki sou zon nan, ki te gen mèm nivou avèk goup sa te, sa te sou machin, ou bie ki te apye, ki te vol ti jè barye nan rivyè. Mwen ap pose tet mwen kesyon, Peske ou fwa ansam de sitwany sa ou pari kli chit. E si peyi ya, te gwen de Haitien, ki tap dirije se pat de Dominiken, ki tap dirije le explikasyon, yo ta dwe pren dispozisyon, yo ta dwe pren sanksyon e menm mette nan prizon chou fè kre sou kamyo sa. Malouzman, wè anyen pa jom di, sou kesyon wè l'pase kom in let a la post se kom si pat gen anyen ki te rive kom insidan sou fontye da abong, ki ta dwe rete kom yon sembol de fiatè, de diyite, pou Haitien nan mouman ki yo te pren dispozisyon pou yo te fèmè barye sa. Ndak me konen, eske Haitien yo, ki an Haiti, ki lòt bod lo kap gade kap tan de la, eske yon fwa nan istwa yo, menm nan imajinasyon, yon Dominiken, ou ye pep Dominiken, ta prechans pou lta lkrasi barye, fontyen Dominiken, avek Haiti nan entere Haiti. Ndak kwen lakpe sa. E si yon Dominiken ta prechans fè sa, devine menjouwa, idap nan krizon. Exat. Ou bien regote touye. Ou bien otorite touye. La, ou bien, kler, kler, kler. Men an Haiti, kom se prolonjman gouvenman dominiken, mm -hmm. nek ki nan gouvenman yo pa ka pren desisyon, menm deklarasyon ou pa ka fek kont injerans ou bien kont kompotman e ki moneye ou bien ki soudouaye les Haitien pou yo fek sa a, Eh bien, les bailles République Dominicaine, les pleins doigts, pour continuer à mettre pied, n'engorger les haïtiens qui vivent en république dominicaine, et continuer à prendre nous comme chose, pas garder nous comme monde. Nous ne nous comme humains, parce que les gens qui nous voulons représenter nous, ils sont sans scrupules, ils sont sans vergogne, ils mm -hmm. sont sans tigre, yeah. ils sont sans séviciés, ils ne peuvent pas planifier à venir la république. L'autre groupe haïtien qui de descend dans la rivière, qui prend la barrière, Ou es yo kap Mariel avek kod nou felisite yo? Poske yo moutre nan zon par yo. Se vwe, yo kap gangou, me yo basaf. Bon, mwen menm kestyon sa, m kontiba an plus ki ajoute ke peutet ke basi esouz apal pale, pandan ke yo te aye, ansanman yon se sa te de akor pou yo te kapab e kaze barye apou te kapab a lafse lout bovan, me genen outou mnen de ge plenye, pasi mdap gade, mdap gade, mdap e pale a foko, E mwen ke ke ka plen, kap di ke yo ke le pa vle franche ale nan masche da abon ankor, ou di men se ke yo man deflota, be kon man kon pa ke le biometri, bi, bi, mwen chanje yon man la rele yon, kom si yo pa ta, tako bay kon sa. Men ay si, yo ta ke ici, yo ta anje, yo te kaze bagay yon, mm -hmm. kon ala yon koman se a plen, paske l'Etat Dominiken montre ke yo ke de bagay, kom si yo mette aksosou li. Mwen de di yo sa, e mwen apan toujou di sa, mwen mwen ke mta ale, Voyager, aller quitter des pays. Mais le a ch changé nationalité. m'a suis haïtien dans le nom. Je haïtien dans sang. Ça va être clair sur ça. m'a suis prêt haïtien dans le nom. Je haïtien dans sang. Et quel que soit de la nation que tu as capable ou tu as changé, ou tu as naturalisé, ou a as d'abord nation que tu as avant. Ou tu as prêt à être des pays. -sa. L'éclair. Ça veut dire qui ça? Mba se ke win ka kopran ke e ferme frontye baryek meteyan pou ansin de rezistans, ansin de diyite, ansin de souverente, avek kopotman de respekta ke luis abinadel te fe, leke n te pren desizo pou n kapap konstuit kanal lan, mwen men te entyaman d'akwa avèl. E nou te entyaman d'akwa avèl. E lè ke otorite departemental, munisipal, otorite douanier, otorite polisier, mm -hmm. yote pren de disposisyon pou yote kapab mène batay batay par apò avèk kèso sa, li klerman di ke nou mèm nou te di kèn de rejoen yo. Mè si koun yal la gen de Haitien ki san vegoy, san dijite, san karakter. Mwen komprende vreman nou nan bezwe komer e echej komersyal. Pazye, nou pa jom mande ke isi lan pou ke pa gen e -e echej komersyal ant Haitien akse domen. Non, ou kotre, ou kotre dwe gen e echej, men kounya, echej ap kal redefini. E dwe redefini. Ok, e la nou men nou ye. Men, mwen sam nan yo Deside ak tete payou, deside pou tete payou, ke se kon sa yo fel, men la ankor, nap kontine prouve, nap kontine bay, otorite Luis Abinadel, rasis, ultra-nasonalist ke liye, pou l pa respekte nou,